Zanmi entènot, kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a m vin pale nou de yon aplikasyon ki de menm karaktè avèk Amazon, eBay, Alibaba, e etc. Aplikasyon sa a, e depi m gentan pale nou de tout sa yo, nou gentan wè se yon aplikasyon, se yon sit entènèt ki pèmèt ke ou achte bagay an liy. Men li menm, li kreye yon aplikasyon ki rele Vova. Vova ki ba w mwayen pou ke ou menm ou kapab, pandan w ap ede l fè pwomosyon tèt li, ou kapab jenere de mwayen, ou kapab chak fwa ou ede l pwomot tèt li, ou voye yon envitasyon bay yon moun, moun nan telechaje l, li enskri sou li, ebyen se yon 20 kristal ke w fè. 20 kristal lan, se yon ti senbòl dyaman ki la. Men chak grenn dyaman, chak 10 dyaman, li egal a yon dola ameriken ke w kapab transfere byen rapid sou PayPal ou. Chak fwa w rive a 2 dola epik, m ap konseye w voye l sou PayPal ou paske yo valab pou 24 è. An nou al gade kòman sa fonksyone. Sa se Vova ke m lanse la. Yes. Vova louvri devan n. Sa ki pi enteresan pou nou la, an nou gentan gade byen rapid anba ekran la. W ap wè mwen gen 6 ikon. Alò 5 ikon. Mwen gen 5 ikon la ki ap parèt la. Gen youn k ap klinyote anba a. An nou al anba a, nou p ap enterese a anlè a. Nou genyen youn ki li menm make akèy, yon rechèch, yon kado k ap klinyote, yon panye, mwa. Sa, ban m klike sou mwa, sa se kont mwen ki la a. Ok, sa se kont mwen. Mwen genyen yon koupon de 0 dola 50 ki pral gen pou l ekspire la. Ok, an nou avanse. Kòman ou kapab genyen lajan avèk Vova pou ou kapab transfere sou kont PayPal ou ke ou ka fè kèlkeswa tranzaksyon li ye a sur entènèt avèk tout sit, tout sèvè, tout kote ou ka achte kwakseswa sou avèk PayPal. E li menm tou sa w genyen sou li yo ou ka fè kòmand pwodui li yo avè l tou. Se yon bagay ki senp. Ok? An nou wè kòman. Nou klike sou kado. Baw. Lè nou rive sou kado, plizyè fason ke ou kapab genyen lajan oubyen gen kristo sou Vova. La a son ti konteni la yo ba ou anlè a la, w ap wè l make un carnaval de cristaux, double distribution de cristaux, retirer de l'argent plus facilement, validité des cristaux prolongée. Ok, lè nou desann la, vos cristaux. Yo di w yon 10 kristo egal a yon dola. La mwen genyen 0 pwen, mwen gen 2 kristo ki egal a 0.2 dola. Lajan likid ke mwen genyen, se 0.50. Kòman m chanje kristo m genyen yo an kòb likid ke yo rele ajan likid lan? Se lè m ale sou ti pati sa ki make lechanje a. Men ou kab chanje apati de 0.5. Ok? Ki ekivo a 5 kristo. Chak 5 kristo ou ka chanje l pou pi piti, 5 kristo ki ka chanje. Lè w fin chanje l an likid, sa a mwen gen 0.50 sa a, m te ka di retire. Lè m al sou retire kounye a, l ban m posiblite pou m voye l sou PayPal mwen. Ok, entrez votre compte PayPal. Mwen nèke mete email PayPal mwen la, epi m mete konbyen lajan m vle voye sou li, epi m klike sou retire. Yon bagay senp, senp, senp kòm bonjou. Nou vire, nou tounen la. Mentenan, se la a, jan m te di w lan, pou ou transfòme lajan an, ou transfòme kristal yo an lajan, se la a w ap soti de 5 kristal a 48 kristal la a pou fè transfòmasyon an. Ok, nou yon kote anba la ki gon ti dwèt k ap montre l di obtenez des cristaux. Mentenan, se plizyè fason w ka genyen. Ou wè la, pou m al genyen kristo, se lè m al m itilize lyen an, m ale pataje l avèk zanmi. Otomatikman yon zanmi telechaje l, li enskri, mwen resevwa 20 kristo. Ok? Mwen resevwa 20 kristo ke m kapab, ki ekivo a 2 dola ameriken. Ok. Sa se youn nan mwayen. Wè li la, inviter des amis. Lè m envite zanmi, ban m moutre w, obtenez des cristaux. Inviter des amis à télécharger l'application. Ok. Double récompense. Jusqu'à 2 dollars. Ok. Nou ale la, rappeler aux amis de commander. Sa se si m fè m mande zanmi m pou yo fè kòmand, ebyen, otomatikman yo ta fè reyisi fè yon kòmand apati de lyen ke m voye ba yo, m envite yo pou yo fè kòmand lan, m ap genyen 80 kristo ki egal a 8 dola ameriken. Ok. Échanger de l'espèce. Ok, se sa m sot moutre w talè a la, yo di w ou gen mwayen, jan w ka itilize kristo w yo, ou kapab echanje l pou ke ou mete l an kòb, apre sa ou ka retire l avèk mwayen PayPal, epi ou kapab chanje bonis ou achte pwodui avèk sa w genyen sou kont lan. Ok, se konsa ou itilize aplikasyon sa a pou ke ou kapab fè kòb. Mentenan si w pa gen kont PayPal, rete konekte avè nou, pataje videyo a, e envite zanmi w gade l, e pataje l, bay yon like, bay yon kòmantè pou poze kesyon nan sa w pa konprann, bay yon feedback kanmenm pou YouTube, pou rezo yo kapab wè ke sa son videyo denterè ke li ye. Mèsi anpil ou menm ki t ap gad ti videyo sa. Mwen renmen nou anpil paske n ap jwe yon gwo wòl nan vi ke mwen apèn ap demare an la. Ebyen, m ap kite yon ti panse pou nou. Si w ap limen, si w itilize balèn ou an pou w limen yon lòt balèn, ou p ap pèdi anyen nan sa. Mèsi anpil, se te avèk ou Samuel Augustin pou Eagle Communication. Pa bliye pataje, pa bliye subscribe a chanèl la pou w kapab jwenn plis videyo, pou n kapab rete an vi, pou n kapab grandi. Mèsi anpil, à la prochaine.